Si w nan yon relasyon a distans oubyen si w gen pou w al nan yon relasyon a distans, videyo sa se pou ou, tande m. Relasyon a distans ka sanble difisil, men li gen yon pakèt avantaj ak opòtinite si toutfwa nou pran tan pou n konprann li. Ann antre pi fon, kisa ki yon relasyon a distans? Relasyon a distans se lè ou menm avèk patnè w lan ap viv nan diferan andwa, swa peyi, vil, kontinan, etc. Sa konn rive pafwa, se paske youn nan nou swa al etidye oubyen travay nan yon lòt peyi. Oubyen tou, de moun ki kontre pandan yo nan distans epi konsantman yo fè yo met ansanm pou yo ka gen yon relasyon. M chanje look pou m ka kontinye videyo a. Men kèk avantaj ou ka jwenn nan yon relasyon a distans. Yon kominikasyon ki fò epi ki fèm. Kòm nou youn pa ka wè lòt toutan chak jou, nou vin aprann kominike pi byen. Gen anpil sijè ak anpil emosyon ki ka soti nan yon senp mesaj oubyen yon kout apèl ki pa t ap janm leve menm lè nou t ap viv menm kote. Distans fè sa vin devwale. Endepandans avèk espas. Nou chak gen tan pou n devlope tèt nou, travay sou rèv nou, epi grandi kòm yon endividi. Li fè nou aprann balanse relasyon an ak objektif pèsonèl nou tou. Plis apresyasyon. Chak fwa w jwenn chans pou w rankontre moun ki nan vi w lan, moman yo vin pi espesyal. Ou aprann apresye tout ti bagay, tankou yon senp apèl, yon senp mesaj, yon senp ti jès, yon senp ti kado. Li pèmèt ou gen konfyans nan tèt ou. Sitou pou medam yo, menm ke règ ou te konn vini chak 24, ou pa wè l 24 lan, ou p ap kraze tèt ou pou sa, paske w gentan gen konfyans nan tèt ou. Kisa pou fè kounya pou relasyon a distans ou an toujou rete solid? Nou kite sa pou epizòd nimewo 2 a. Toujou sonje, se pa sa w ap fè a, se jan w ap fè l la.